Hello, pèp ayisyen. Men mesaj m ap voye ba nou. Gade videyo sa byen pou n wè kisa k ap pase nan peyi a. Èske sa pa fè nou mal, nou fè peyi a tounen yon peyi kriminèl, ansasen, vòlè, zenglendo. Nou fè pitit peyi a kite peyi a, yo pa menm gen gou pou yo retounen. Gade videyo sa byen, tande l byen. Gouvènman an pran swen de videyo sa pou n ka tande l byen. Fè mesaj la pase. Paske bagay la pa ka rete konsa. Sa se yon bagay dyabolik. Sispann. But guess what? As you see in my show, mesdames et messieurs, m poko janm konnen m ap fè yon show, mesdames et messieurs, m janm ankouraje ankenn moun, ankenn moun sou kèlkeswa fòm, al Ayiti, al fè biznis Ayiti, oubyen al Ayiti, al retire an Ayiti, whatever. M pa gen dwa janm bay yon konsèy parèy paske m konnen se yon place ki doom for destruction, se pi vye kote ki genyen nan Western Hemisphere la. M pa janm ankouraje ankenn moun al fè ankenn tranzaksyon an Ayiti. Jou w ta wè m ta di nou, medam e mesye, pran kòb nou, nou fin retire or al envesti, envesti menm yon dola an Ayiti, konnen se renmen m pa renmen w, se mouri m voye w mouri. So therefore, tout lè Ferry te konn ap tande show m yo, li konnen m te kategorikman afè de bagay Ayiti a, m ap viv bò isi a, whatever jan bò isi a te kapab ye, pa gon kote ki pi mal ke Ayiti nan Western Hemisphere la, medam e mesye. So therefore, to get into the show, e sa m ap pale anpil moun, m pral moutre w kowòdinasyon an. Se sa m ap pale ansanm avèk anpil moun, e gade jodi a la, m ap voye kondoleyans mwen pou kiyès? Pou fanmi Ferry. Ferry Cavé, m ap voye kondoleyans mwen, mwen menm, fanmi m, manman m, tout moun nou tout konn Ferry Cavé, n ap voye kondoleyans nou pou Ferry Cavé. Kiyès Ferry Cavé ye? Great guy. Great American, Haitian American guy. Misye t ap viv Kanada, li viv Ozetazini, li viv Kanada. Li kòmanse biznis li Kanada byen pwòp. Se yon nèg m te ka di w ki menm jan ansanm avè m. Nou bay lavi a dwèt anpil pou lavi a vini. But, m te ka di w, mwen menm ki fèt ann Ayiti, m kite Ayiti lè m gen 14 an, bagay misye fè, mwen menm m p ap fè l. Paske Ferry Cavé kite Kanada, kote l t ap fonksyone nòmalman, li gen biznis konstriksyon nòmalman. Epi kisa l fè? Li pa wè kisa pou l fè. L al eseye ede Ayisyen ann Ayiti. L ale, li ouvè yon biznis ki rele CCC, ki se basically Cavé City Construction. Cavé City Construction, misye kòmanse travay. Misye ap fè konstriksyon, aparaman li kòmanse gen de ti kontra. Misye pa poko menm, li poko menm kòmanse antre danble nan kontra. Medam e mesye, imajine w, yo bay nèg la yon bal nan tèt, mouri sou plas. Aparaman yo di l ap sot labank, yo pran l, yo mande kòb la, yo pran kòb epi yo tire l nan tèt. Men sa ki Ayiti a. Jèn gason, m di nou jèn gason, se nan laj mwen, misye ka yon ti jan lejèman pi gran pase m. Jèn gason, medam e mesye, k ap byen pèfòme, li pran ni madanm ni, m pa t di nou sa yon show yon lè. M gen m pa ka gen pitit mwen isi, m ap leve bò isi a, m ap sakrifye pou yo bò isi a. Epi kounye a la, pou m ta wè tèt mwen k ap vin kite Etazini pou m antre ann Ayiti, pou fè kisa? Ebyen, misye ki pi nasyonalis, ki vle ede peyi l, ki renmen peyi l, Ferry Cavé, e pa mwen menm m p ap pale w, ou wè m pa pale de, m pa pale nan okenn moun whatever ensidan k pase ann Ayiti, sa m ap pale w de li paske m konnen moun nan se zanmi m, m konnen l. He hit me home. Misye, ou gen biznis ou Kanada w ap fonksyone nòmalman. Li pran madanm ni, li pran pitit li, li desann Ayiti. Li ouvri yon konpayi konstriksyon. Li pa menm gentan take off menm. Li sot labank, boom, yon bal nan tèt, li mouri. Medam e mesye, kesyon m ap poze tèt mwen. M voye kondoleyans mwen a tout fanmi Cavé yo, espesyalman Guerda, ki se manman l, e m voye kondoleyans mwen tou pou Zacharie, Zacharie Dorcé, paske misye li menm se madanm ni, Guerda se madanm ni. So, medam e mesye, kesyon m ap poze tèt mwen, Èske l vo lapèn? Kounye a la Feïka ve mouri, li kite madanm avèk pitit dèyè. Èske li vo lapèn pou ou, ou m te ka di w, w al, w al eseye ede Ayisyen? On kote m te ka di w se bèt k ap viv la, se moun ki pi vye moun ki pi pa bon sou tè a se la yo ye, ce sont des méchants, ce sont des, se moun dyab k ap viv la, 99.9 pousan se dyab yo ye. Pou yon jenn gason konsa, w al pèdi lavi w pou fè kisa? W al eseye ede dyab. D'eseye ede vye moun, vye pèp, vye mantalite, vye konsepsyon, vye moun, vye bagay. Pi youn nan pi vye pèp ki gen sou latè, ki anndan sou tè sa yo rele Ayiti a, misye l al pote vi l ale bay nèg yo manje l. This is hurt. You see, it hurt me to the core. Paske li tande cho m tout tan. Tande cho m tout tan. Pa met pye w an Ayiti. Pa fè biznis an Ayiti. Pa al ede Ayisyen. Pa panse w ka chanje Ayiti. Ayiti se yon lanfè. Ayiti se yon peyi dyabolik. Pa gen moun ki ka chanje l. Pa depanse kòb ou, ou pa ka gen madanm ou gen pitit epi ou panse ke ou pral ouvè biznis, ki kote? Ayiti. Pa bliye, tè sa on sèl bagay li kiltive, se lapèn, mizè, kriminalite, lamò. Depi w antre an Ayiti, kèlkeswa jan l ye a, lè w soti w soti, men depi w antre ou sijè a kisa? Mouri. Ou pa ka ap viv nan yon gwo peyi tankou Kanada, ou pase Etazini, pou w chwazi ki kote pou w al fini vi w trè jèn, se yon kote sal, kote k gen dyab, kote k gen vye Ayisyen mechan, w al sou tè sa a, epi men ni. Jodi a, ou mouri, ou gen pou wè, si w sot labank, m ka garanti w, se nèg labank yo k voye fè kraze w. Nèg labank yo, se ayisyen sa yo k ap fè kraze w. Men ni. Dyaspora ki panse ke Ayiti ouvè fè biznis, jenn gason entèlijan, ou pa de, ou deside pou kite peyi w, ou kite Kanada, w al bay Ayisyen dyab manje w mal konsa. Èske l vo lapèn? Èske vo lapèn kounye a pou pèdi vi w, pou kiyès? Pou malpwòpte sa yo. Li pa vo lapèn. E mwen menm, m p ap pale de moun m pa konnen. M ap pale yon moun ke m konnen. Mesdames et messieurs, listen to this. Mwen m toujou di nou sa kareman. Ou wè kote yo rele sa zòn kote sa rele Ayiti a? Si w gen redidi. Bon pito l te pran kòb la l te lage l nan stock market la. Ou wè bagay la? Olye w pran kòb sa, ou ren redidi nan yon peyi. Epi kounye a la, w al mouri pou li? Pito l te pran kòb la l envesti l nan market la l fini. That's it. Sa w al fè yon kote konsa? Yon kote konsa sa w al fè? Se pa tè a k pwoblèm nan. Se moun yo k pwoblèm nan. Moun sa yo se moun ki pa bon yo ye. Se yon kansè yo ye pou tè a. Sa w al fè la? W al pèdi lavi w pou granmesi pou kiyès? Pou vye dyab ayisyen an Ayiti. Yon pakèt moun san fwa ni lwa, san konsyans, anyen, anyen, pa gen youn ki bon. 99.9 pousan yo, youn pa bon. M pa menm kwè gen 2 moun moun. Ou wè sou konbyen milyon moun, m pa menm kwè gen 2000 moun ki serye an Ayiti. M pa menm kwè gen 2000. M pa bezwen di w anyen ankò. Bon, kounya la, pou tout moun ki t ap toujou ap rale tenten, o sesi ap fè tenten nan radyo. E youn nan bagay pou w wè, medam e mesye, nèg nan radyo se yo menm k ap voye n al mouri an Ayiti. Yo toujou ap bay. Depi w tande yon animatè ap vin di w, o, a fò dyaspora met tèt yo ansanm pou y al sove Ayiti, pa okipe w. Yo tout rete la. Pa fè emisyon bò isi a, pa radote nan radyo bò isi pou voye moun al mouri. Desann Ayiti, al nan radyo, al che, Al fè emisyon nan yo. Men depi se moun ki chita bò isi, k ap pale w de Ayiti, o Ayiti sesi, al sesi, al sove Ayiti, se dyaspora pou sove Ayiti, manti, rayi yo rayi w, mouri yo bezwen w al mouri. Ou prale wi, men ret tann lè w gon bonm tonbe nan peyi a ki eklate k touye pi fò, kounya la, lè sa peyi a vyèj ou ka ale. Men pandan gen moun sa yo la, pa ale. Si pa mistèk on bonm tonbe, ou rèd, ou konnen at least on 90 pousan ale, epi w rèd. So 10 pousan, 10 pousan ou ka jere l. La nan moman, come on people, listen people. Pa al fè biznis an Ayiti. W ap mouri. Si. Se poutèt sa ou wè, m fè show m usually, m focus pou Ayisyen yo. Gon pakèt granmoun ki pèdi tout vi yo Ayiti deja. Gon pakèt granmoun kounye a ou wè k ap fè efò, ki manyen anraje, menm lè yo pa konprann stock market la, yo chèche fè efò pou yo wè si yo te ka mete yon dènye grenn dola nan stock market la. Premyèman, hopefully stock la moute, yo fè yon ti kòb. Ou manyen anraje. D'où sa k fè sa? Paske tout jenès yo, tout vi yo pase ki kote l depanse? An Ayiti. Ke se kay y ap eseye bati. Ke se ka pa gon Ayisyen nan kriz boulik mwen ki pa eseye ouvri yon kamyonèt, e ouvri yon kamyonèt pou fè taksi Ayiti. Pa gon Ayisyen ki pa eseye bati yon bout kay Ayiti. Pwoblèm Ayisyen genyen, anpil nan 90 pousan Ayisyen k ap viv nan kominote sa ou wè kounye a la, ki a laj de 60, 65, 70, tout te gen yon sèl rèv, yon sèl foli pou y al retire Ayiti. Se poutèt sa kounye a la, yo rive nan yon moman, yo pa ka al Ayiti vre, epi yo oblije kounye a la peri. Rezon an byen senp, paske yo pa t janm bati pou bò isi a. Yo pa t bati pou yo te rete bò isi a, yo te bati kounye a la pou y al viv ann Ayiti. Se kounye a la, yo menm anraje, lè a rive sou yo, e, Sosyal Sekirite a bay 500 dola, 500 dola pa ka peye kote w rete a. Kounye a la, kisa li ye? Kounye a lè w nan cho, w ap souse ravèt pou kanèl, paske guess what? Si w byen gade, tout moun, Ayisyen, mwen menm, menm lè Ayisyen pa t gen anpil kòb, travay pou anpil kòb, Ayisyen pa t sipoze nan yon eta deplorab isi. Rezon an byen senp, Ayiti ki souse yo, Ayisyen k ann Ayiti ki touye yo, ki manje tout sa yo genyen. Yo bati kay la, yo pa ka al ladan l. Ou konn valè moun kounye a la ki Ayiti ki te di w li eseye bati yon kay epi kounye a la l ale menm fanmi se yon kouzen se yon tonton ki manje l. Li annik antre pou l al retired wi, li pa fè 2 jou menm kote al mouri paske kouzen tonton an gentan panse ke yo pral mete li pral mete l deyò nan kay la, li vin chèche kay, yo touye l. Medam e mesye, se 2 dyab ki fè pèp pèp sa a. Pa gen anyen k bon k ka soti ladan l. E kiyès y ap touye? Ti nèg nwè parèy yo a. Si w byen gade medam e mesye, tout arab yo, arab pa mouri. Milat pa mouri. Kiyès k ap mouri? Ti nèg nwè k ap mouri. Enbesil yo. This is the reality. E ankò yon fwa m ap voye kondoleyans mwen pou fanmi Cavé, Ferry Cavé medam e mesye, avan yè la, k ap sot labank, a vakabon, vòlè, asasen, kriminèl, dyab, ayisyen asasinen l pandan l sot labank. Jenn gason ki t ap travay Kanada, ki antre, k al eseye, al eseye fè biznis ann Ayiti, al eseye bay Ayisyen travay ann Ayiti, yo touye l. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ayisyen, pran men nou. Pran men nou. Sa mal. Ka grav.